Kòman monchè? Yow, ou fè m tcheke travay pou ou, m pèdi jou nan travay mwen, m al tcheke travay pou ou kounye a. Apèn ou gen 6 mwa pou w gentan ap kite. Kòman? Pa gen leswa piti, fò m ale. A w anba majik piti. W anba majik. Moun yo travay ou. Moun ki bò fanm lan ye? Se yon bòkò m ye tou monchè. Ou mele monchè. Bòkò konn bay lajan. Ah Yo Enben ok man, degaje w. Se ah misye genlè panse m pral nan antèman lòt bò a. M pa pral nan antèman kenn vakabon. What good is it for a man to gain the world, yet lose his own soul in the process? I wonder. I'm calling out to you, Lord, because I need your help. See, once again, I'm having difficulty saving myself, behaving myself. You told me what to do, and I do it, but every now and then, it gets a little harder to go through it. Losing friends day by day. I'm in so much pain when I'm here, Lord. Please take me away. I put you here to do a job, and your work ain't done. To live is to suffer, but you're still my son. And there will be a time when you shine as bright as the stars. But there won't be a his or hers, just ours. Then you see what I've been trying to show you all these years. Do the right thing, 'cause after the tears come the cheers. I will, my Lord, with my heart and my soul. That's gonna be how I roll from now until I'm old. Lead and I'll follow. You take away the sorrow. I'ma sleep on what you said and holler back tomorrow. I want you to know, Lord, that for what you've given me, I'm thankful. Sincerely, from the bottom of my heart, I'm grateful. You gave us power in our words, so I think before I speak. And that way, when I speak, they know I'm here to teach. Can't tell them nothing wrong, 'cause I love them too much. I reach a lot of people, and Lord, I'm loving the touch. But deep inside, I got something that's working against. Everything I know is right, what I know makes sense. That's why you must fight hard. What you got going on inside? Bòkò, bòkò, yes. Yo, bagay sa menm. Wè, Martino te fè w di bagay sa. Maniga, monchè, a kote Maniga m te chita. Maniga, ok, Martino. Misye te renmen ba nèg zoklo vre, yeah, misye ban m zoklo, but nou te fè misye anpil. Anpil. Nou rele l Chucky, li pa t renmen sa. Li pa t renmen non Chucky a, non. Li pa t renmen non Chucky a. But piti, man. On jwèt non, nèg. Gen grenn nan mondo, wi, nèg. Pa gen lechwa, man. Ou vin la nan apatman an, man. Oh, si m granmoun, m ka peye bil mwen isi. Ou granmoun? Èske ou konnen frè a fanm nan rete nan apatman an? M pa konnen rete la. Èske, non, ou pa konnen rete la, ok. Èske ou konnen misye dèyè, te dèyè pou te tiye w? Misye pa ka fè m anyen. Ah, li pa ka fè w anyen. Èske ou konnen yo fè règ bòkò nan bouda w tou? Yo still pa ka fè m anyen. Yo still pa ka fè w anyen? M ap mande se pa sa k mennen w la menm. Mwen k mennen tèt mwen la pase man, m feel deprime menm. M yon lòt kote menm, m pa gen anpil zanmi non. So, men tèt mwen ba pase e la m konnen, e la tout aktivite m ye. Ki dènye fwa w wè fanm nan? Ou tankou pran nouvèl a fanm nan non. Monchè, dènye fwa m wè fanm nan, li te fè m vin chache li, men li lage l kay manman l. Men jou sa a, nou tèlman joure nan machin nan menm. E pa joure pa mwen menm, paske li panse machin yon fanm vin chache la. Men li pran machin Steph menm. M pran machin Steph la, li chache la, li panse machin yon fanm mwen. Fanm toujou ap ban m machin. Manzè akouche yon semèn aprè w ale New York. Grann a manzè pran pit la. Yo voye manzè l Ayiti. Kisa? Ayiti? Yep, yo voye manzè l Ayiti. Manzè l Ayiti. Li gen fanmi Ayiti? M pa konnen men. M pa konnen, m bezwen konfime sa paske m gen ansyen nimewo la, m pral eseye rele l m wè. Li gen ansyen nimewo Ayiti m di wi Sos. Ou pa pale nan ansyen nimewo. Non, li ka vini, ou ka pa wè l nan apatman an, but se sa fè m te vini la menm, m mande w èske w pa wè manmzèl. Non, m pa wè manmzèl menm. M bezwen konnen kòman bagay ap dewoule. Ou kontrè patnè an menm, misye fè la, misye pa fin twò bon pase. M kwè y ap arete misye. Yo ka arete, ta sipoze arete misye, ase misye nan vòlè afè moun. Piti a se nan lari l ap dòmi, gen de lè ou jwenn li ap dòmi nan venn. Sista? Sa w tande a frè m. Misye pa moun menm. Antouka men bon misye nan dèyè w tou. Ayisyen fòkè, li pran pit la li voye Ayiti man. Non men chans ou genyen, fanm nan di se pito w. Paske m te prezante man. Dènye fwa m te lage l ak manman l lan, m te pale ak manman an, manman an di m si m ap okipe pit la, m di wi. But apre m rele manman an nan telefòn, m di, yo di m pit la pa pou mwen. Li di l ap ban m ti 5 an, li vin tonbe ap rele m bay, se sa fè m te plis al Nouyòk. Bon, m fè yon ti ale avè w, m ap rele w talè. M wè machin pull up la, I don't know who that is. M ok, m ok. Alright. Gad kote tenten an vin banm pwoblèm non. Kounya kote m pral dòmi aswè a la? Zo, ou anfòm? Monchè, m pa konn sa m gen la non menn, si se pwoblèm batri, si se altènatè a. M ka ba w ti look la, pa si w vle. Ka fè yon ti chofe w. Yeah man, ou gon ide man. Yeah, m pa twò mal, m pa twò mal, m konn bagay yo. But machin wi, ti machin se kwa timoun ki pwatrinè a, apa w pa ka strese konsa non apa. Machin se tankou se prezidan Ayiti wi papa. Yo pa la pou lontan non menn. M wè ou t ap bay la wi, se pa twò gwo pwoblèm li ye non apa. M wè w tcheke tout bagay. Straight, but ki pwoblèm ou gen, batri a se li ki yon ti jan lous. Voye m ale. Hey, Masto, Masto, ou mèt lache. Nou bon wi la. Pa gen danje non. Mwen m kontan sa anpil wi papa. Mwen gen yon ti, you know, I man, I man, m ap jere w. Ebyen ok, one love brother. Love, Se pou mwen sa pral di sa m pral fè. Pitit vwazen an se pou mwen sèkèy mwen anba bwa m. Sèl sove ki chwa m, chwa m, chwa m, chwa m, chwa m. Eh, ah. Pitit vwazen an se pou mwen sa m pral di sa m pral fè. Sèkèy mwen anba bwa m. Blòdè nwa parèt la, ti mesye. Oh, awa misye. Blòdè nwa parèt. Patizan. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Ou pa konn bagay yo. Yo! Yo, sa m tande la, papa? Apa m tande ap chache ti frè l al nan mawon, menn. Chache ti frè, piti, ou fou? Konnen gen nèg ki ka fè ti frè m nan anyen, piti. Pa fè sa, monchè. Ou pa konn bagay yo. Hein, sa k gen? Sa k fè sa? Ou pa konn bagay yo, patizan. Sa k pase? Piti, bon m di w, m tande gon kousin nèg k ap chache ti frè m nan. Mwen gentan konn kiyès m ye, pa gen yon nèg ki pral manyen ti frè m, pral fè ti frè m yon bagay, zo. Sa pral gen nenpòt 6 mwa la, piti. Misye al New York. Misye gen 6 mwa deyò vre wi. 6 mwa deyò, piti. Papa m ap chache misye. Chache kontwòl manmzèl. Kwè li gen nimewo a. Kounye a manmzèl gentan fin fè timoun. M ta renmen konnen sa manmzèl regle la. We're sorry, the number you have reached is not in service. Men w pa konn pou ki dosye l ale zanmi m. Non, monchè, sa m vin tande patnè m se yon bagay a yon fanm menn. Ou wè sa m vle di w? Ou poko konn dosye w. Ah monchè, e ba, Ou te konn bagay la? Monchè, ou konn e nan lari an nou ye piti. Non, e nan lari an m ye monchè, m ap tande bagay yo. M tande misye al kache New York. Ou wè sa m vle di w? Yeah man, but m ap Jis New York misye ale. Piti, ban m di w, m eseye kontakte misye, m pa ka jwenn li. Wè nan moman sa la, e pa dat m achte l piti. Mwen menm depi m kwaze a misye, m lage l nan men l. Ah monchè, nèg la ti frè m li ye. Se gason m ye. M pa t ap pran nan bagay sa yo. M t ap teach misye men kòman pou l fonksyone a fanm. Sa w di a se sa. Eskize m mesye. Bon, ki nimewo sa menm? Nenpòt nimewo vini pran l men nou gen fò deyò pa konn ki moun k ap pran. Bon, m pa konn nimewo pou m prese pran la. M pa bay pwoblèm. Hello? Oh shit, yo, yo, pa renmen man. Yo rele w? Patizan, ou pral pran telefòn nan ale? Ah, misye ap fè toujou, misye ap fè toujou. Mwen sa m ta pral di a, yon ti fanm ki rele la. Sa k ap fèt piti, man? Yo, ki kaka w fè la piti, man? Ki bagay? M just fè yon bagay, man, jis pou tèt pa m, ou konprann? Paske twòp pale anpil nan tèt mwen, man. Non monchè, ou fè twòp kaka, e patnè, mwen m di w e ti frè m ou ye, mwen gentan konnen nenpòt pwoblèm ou genyen piti ou te ka vin jwenn mwen, ou pale avè m. Ou pa ka leve konsa w pati patnè. Se sa k fè w wè mwen menm avè w depi nou piti nou toujou nan anpil pwoblèm, men paske ou toujou ap pran yon pakèt desizyon stupid zo, ou pa panse dòk. E m pale w de ti fanm sa zo. Wè sa m vle di w, m pale w pou fanm sa deja menn. E w dayè ou konnen e frè m ou ye ma nigga, ou pa ka pa vin kote m pou m pa ede w menn. Wè sa m vle di w, nan ki zòn ou ye la menm? Dèyè lakay la m chita la menm. M pa fè mèd. Enben ok, vin tcheke m nan baz piti, m nan baz 1804 lan la. Kote nèg ou yo? Alright, m ap tcheke w. Enben a, respè patnè, m ap tann ou. Enben ok, m gen zo pou ou piti. Pa kite mwen k vin dèyè w non papa. Enben a, m ap tann ou. Respè. Moun fou sa toujou ap pale kaka. Sak pase? Men nan bouda w. M sorry tèt mwen vle pati. Pitit vwazen an se pou mwen sa m pral di sa m pral fè. Pitit vwazen an se pou mwen sèkèy mwen anba bwa m. Sèl sove ki chwa m, chwa m, chwa m, chwa m, chwa m. Ou pa al nan baz menm. Mesye m bizi mesye. Ou bizi. Oh frè pa m, sa k ap fèt la? Men depi w wè sa li prale wi. Bon si m vin nan baz monchè 3 di m ba yo cho man. Men nèg ou t ap pale de li a. Oh men misye. Ah. M pa ka pran l non. 6 mwa deyò. 6 mwa deyò men nèg pa wè men. Aksyon la, wè misye pa menm ka ba w la menm. Ah piti oh, gen 6 mwa m pa wè w wi papa. Tout moun ap rele telefòn ou yo pa jwenn ou non papa. Alon kaka, e pa 2 tan misye pa fè deyò non zo. Wè sa m vle di w? Ah non monchè, m pa nan lame a miti men, ou konprann? Paske m te fè kòm, m tande w nan tawonn nan piti, m gon bagay pou ou, paske se sa m ka jere w piti. Wè sa m vle di w men. Baz ou pran pa avè w papa men. A di piti. Non men, m te gen rezon m te fè m degaje w piti men. Fè sa w kapab piti, m pa konnen. Gade l granmoun. M pa konnen piti, degaje w piti. The fuck nigga? I don't need that shit, man. Ah piti, jere tèt ou, pase anpil vil nan cho, jere tèt ou. Yo, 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 jere tèt ou, pwoblèm ou menm. Yo, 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 e la vou wi piti. Jere tèt ou. Pase mwen m pa nan vil lan konsa, patnè, ou nan vil lan jere tèt ou brother. Wè sa m vle di w? Pase m p ap ka avè w piti. Gen anpil tan m pa wè w, pa konn sa w ap regle. Wè sa m vle di w? Ah piti, w ap oblije. Vin Miami, m pa vin nan bagay sa yo. M malad, m malad. Bagay sa yo m pa renmen yo non, m pa fè zam menm. Ou konprann? Zam sa a piti, ou mèt kwè m si w vle. Lapolis mèt rete w avè l. Si yo jwenn ou nan machin li, ou mèt di se sou non m li ye. A nenpòt moman ou ka rele m nan telefòn tou, sou wout ou si w gen pwoblèm. M pa ba ou l pou al vòlè, pou al tiye moun pou granmesi. M ba ou l pou pwoteje tèt ou. Paske se jèn gason w ye, ou pa ka kite moun fè pwen sou ou. Ou wè sa m vle di w? Epi gen yon lòt bagay tou piti. Fò w pase pou al tcheke lepè a menn. M pral fè sa, m ap fè sa nan semèn nan menn. Nan semèn nan piti. M santi m wont menn pase yon pakèt tan m pa rele misye menn. Sa pral gen 6 mwa depi w deyò menn. Fò yon jan. Yo, m ta oblije fè sa menn. Fò w al tcheke l pase misye, misye wori de ou anpil menn. M pa regrèt m t ale, m santi m yon ti jan pi comfortable kounya. M bloke nan vil la, m pa konn moun la, se sa m nan. Men e frè m ou ye patnè m just ou tounen nan vil lan m kontan, m kontan wè w, wè sa m vle di w lan fò m ba w respè a piti. Mwen apèn pull up la, ouvè non, m deyò a. Ou deyò a? Wi m ok, pa gen danje, pa gen danje. M ap ouvè pou ou. Yeah man. Ki nèg sa? Jay. Jay, misye kanpe, misye. Ay ou mèt jere misye. Fuck, m gentan frape, piti. Zak cho. Ou konnen bèy yo, piti. Oh! E pa bat sa? Yo! Gad on nèg! M ap chèche w a bwa, piti. Yo! Gad on nèg, m ap rele w, m ap chèche w, piti. Yo! Kontwòl mwen menm. A bwa pen m ap chèche w nan tout vil la, piti. M rele w, pa pick up telefòn nèg. Gad on chèz, gad mesye, gad on chèz. M pa kan granmoun, pran byè pou piti a. Ah, sèl sa yo toujou nan bagay bwè kowona menm, se prestij m bwè wi piti. Dakò. Enpote l pou mwen non. bezwen prestij la kò w. Yo, man, m pa ba w manti, ti, man. Mwen menm panse nimewo telefòn ou chanje, ou pa ba nèg li, pase m konnen pafwa. Monchè, m te oblije fè sa m ye m fè a, man, pase manman fanm nan ap ban m presyon, man, ap di la li ban m maji piti, man. M jete, man. E se pou yon fanm tout bon, man. M tande nèg yo ap di bagay sa, man. Bro, wè kounya la m back piti nan vil la. Men mwen m pè tèt mwen wi. Yon verite, lòt jou m ap di Stéphane sa, mwen m se bagay ti bout vès mwen m ap prepare la, m di lè antèman yo rele nou, nou fè la pou n ale. Verite non, si w te fè sa. Piti a leve, ou konnen w gen patnè, piti w leve, nèg pa janm wè w men. Wè m vini, bon m di w yon bagay. Yon sèl bagay frè m, ou konnen fanm se toutan sa bon an de baz. Al leve la, ou konn konsekwens lan? Se lè w fin fè sa, epi w pral pase tout rès vi w anndan. Mesye, mwen bat nou la de kabès, m twa lon pa. Gade, mekrete an fè de kabès nou bout bla ou bout sis. On sèl tonbe. On tonbe ou fè la. Tonbe fanm la domine la. Ti mesye, m kontan ti tan sa m fè avè nou la, men n ap wè aprè. West on Northeast 16th Street, then turn right onto North Miami Avenue. Yo, man. Yo, piti sa k cho la, man. Non, m te di w, piti, man. Ah, m gen kontwòl nèg ki vòlè laptop la, man. Nèg koupe a, man. Konn sa misye fè, man. Ou vle yon bagay, man? Yeah, ban mwen Sprite, man. Alright, maes. Oh oh, sa misye kite bagay sa yo la tankou misye sekirite l. Oh oh, bon men pèpè pou Ayiti. Ah misye kaka. Se mèt manje l, se mèt manje l pou m prale. Misye pran bagay mwen l ale avè l. Lè m rive lakay mwen, m jwenn valiz lan. Men misye pran laptop la ki te nan valiz lan menm. On veritab gagòt misye fè menn. Konnya li sa k rive menn. M gen GPS sou laptop la. Li limen laptop la, li pa konnen. Se sa k fè m pa met kòd ladan l menm. Paske m konnen depi on moun pran l ou moute online ou cho. Wi, piti sa gen la, gen la. What's up, boy? Poze dan. Ya, ya, poze, poze. You already know, all day. Yo, Let's go, what you got for me, bro? Yo, what you got like that in your back? 300 dola. 300 dola, what is that? Yon pwoblèm la, piti, yon pwoblèm ijan la. You always got a problem, nigga. You always say you got a problem. What kind of problem? You always got a problem, Joe. So what's up with that Wè shit, sa though? k nan men. I know that's an Apple, you feel me? But what's up with that shit? You ain't got no lock on that, though? Nah, man, try it. Open that shit, though, bro. Ou toujou ap vòlè afè moun tou, man. M konn se pa yon vòlè, man. Even, man. Tout 300 dola, man. Yon patnè m ki kite bagay la nan machin nan, misye di m vann bagay la pou li, man. Man. Bon, m pa kache di w, men piti, man. Bagay sa, piti, man. M pa fuck avèk bagay sa yo. That's Apple, bro. Guys, 100 goud pou li. You feel me? M ba w, ou ban yo 300 dola, m ba w 100 goud pou li, bro. Yo konn kenbe m nan vòlè vre, mesye. What you mean? Then fuck that, fuck you, nigga. Go to the pawn shop down, nigga. Fuck on this nigga, kid. You have arrived at your destination. Se nan machin misye te vin chache m nan. Yo, pa ranse avè m, man. Gade, man. M bay Moussèt yè swa, man. Yè swa, Moussèt bay la, gade tèk. Ale sou Google pou wè, bro. Mama, call me later though. M t ap chache w lontan, maestro. Yo, shut up. Shut up. Ou vòlè afè, man. Epi ou pase devan lakay mwen, ou lage bagay yo, man. Ti man. Talking about, bro? Nèg, kisa w pale anpil konsa, man? Shut up. Ou pa konn sa k ap diskite a, man. Be quiet. Sa w panse w fè la anvan w pran laptop la nan valiz lan, maestro? So, ou tèlman gen lespri, ou gen plis lespri pase m. Fèmen laptop sa ban m. Wè, n ap chill nou. M ap jwe sou lontan la, yo, stay there, man. N ap chill nou la, man. N ap chill nou la, man. You come back. Yo. Yo, mete nou anfas la. Mete nou anfas la. You say what the fuck? You say, what the mete men? What the fuck you mete men? Fuck, man. Yo, mete nou anfas la. Konte sou 100. 1. Vin di rès la. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Ou pa renmen l vre? Sa gen 9 milimèt yo, mete yo anlè. 3 80 yo, mete yo anlè. Donk ou byen manch long yo, mete yo anlè. M74. Fuck, man. See? Fuck you talking about, man? You tripping, man. You tripping, man. Yo, m di w sa, man. Stop fucking vòlè afè nèg, man. Yo, M di w sa, nèg sa, nèg sa, ki pa fè sa, fuck you, man. Yo, G shit, man. You tripping, nigga. Stop do that shit out here, man. Okay, man. Yo, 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 don't play like that, like that, man. Dechaje, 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 dechaje. Zam nou pou nou li ye, si pou li tou nou genyen papye. Ak ba l an kantite, mete l anlè pou nou dechaje l. Si nan pwogram nou ye, feeling an nou nou li ta monte. Anlè pou nou pwente, san ezite nou mèt tonbe tire. Apa medam yo gen pa yo, big girl fè dechaje zam yo. Kit se manch long, manch kout tire, fè bri bal yo akonpanye vwa m yo. Fanm nan nou rafal bal, rata yon katafal. Endividyèl, poko ki ti vil ki poko dechaje, mete kò a cho. Pete, feu d'artifice yo se tire. Lè zam yo dechaje, yo pran lòt chajè rechaje. Chak grenn zam gen bri pa l, an menm tan tou gen pri pa l. Kreyòl tire tout bal, bon, w ap desi machin nan. Kanmenm, fè patnè w plezi. Fè patnè w plezi. So, kounye a la, w ap di fon shot ak sa, epi. Fè patnè w plezi. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Telefòn mwen ap sonnen la. Yo, ki kaka sa piti? Sa w genyen? Ou toujou ap, ou toujou fè bri, toujou gon news, ou gon news, ou gon news, ou gon news. M pa konprann ou. Sa k ap pase w? Manti! Fò voye, fò voye, fò voye. Nelly right there, fool. Gad on kaka mesye! Sak nan kò w mwen? Oh! Oh! Piti sa wi. Yeah, yo pran misye. Nan vòlè. Misye voye kaka. Byen fonksyone. Nan vòlè wi. Piti sa cho. Piti sa bay anpil pwoblèm. Li ba nèg anm nan anpil pwoblèm. Bon, fò m ba piti a yon bri la papa. Pou m di piti a sa k ap pase. Bagay nan vil la wi nan. Nan ap sere bagay. Jameson, kote w ye la frè an? Ah, kouche m kouche la m pral dòmi an apa. Sa k cho? Ou toujou nan vil la? Non m la m pa fè okenn pa non men m di w m pa fè okenn pa. Monchè nan ti fèt m ye la m ap rilaks m pap ka rete pale avè w anpil. But m pral voye yon foto pou ou la piti kon w wè foto sa w ap kontan wi nèg. M voye l non piti man, pase anvan m dòmi la man. M kouche la, m pral dòmi talè konsa so. Voye l, voye l, voye l, fè m wè sa k ap fèt. M pral voye pou ou, m pral voye pou ou. Alright. Ok. Al tout piten. Ya, on nèg tout piten. Enben ok. Se nou sot di m sa la. Ou pa bezwen, ou pa bezwen pè lari a ankò piti, m ap jere w. Ale, m pral voye pou ou. Pou mwen menm. Voye pou mwen piti pou m wè de kisa w ap pale menm. Ah man. Yeah. Kounye a n ap fè moun pou nèg la. Non, piti a nan vil la, piti a pè kò l wi nèg. Piti a pa sòti, ou wè piti a ta sipoze la avè nou nan fèt la la. Wi, fò piti a konnen pou piti a mete alèz nan vil la. Maybe lè piti a deyò ankò, piti a rantre, but pou le moment, piti a clean. Nèg an nou an pa lach konsa papa. Piti a clean. Bon, gen lach lè nèg ap mache ak zam tou bout. Nèg yo bay mache papa. Nèg ap mache ak zam. Degaje nou papa. Wouuu yo pran nèg mwen an. Sa cho twòp. Oh, frè, gad fè figi m. Kounya pa fè frekan ankò nan men polis. Ah, Bondye. Kay travay Bondye sa yo. Mezanmi, yo pran nèg mwen an. Yo pran nèg mwen an. Li anmèdan twòp. Yo pral byen mouton anndan maestro. Yo pral fout byen tayo anndan maestro. Anmède moun twòp. Bon mwen, libète bèl bagay. M pral byen enjoy mwen avè blan yo la. Yo pèdi konfyans. Yo pa gen kwayans. Pa fò regrèt ou pat banm respè pandan w konnen m merite l. Rap la se byen m pa pran sa mal, se de Master G merite l. Fò m medite l pou kòmanse se son mixtape m ap edite l. M pral ogmante level li, m di sa depi lè m ap debite l. Pa fò regrèt ou pat fè diferans ant anana ak sizàn, al fè tizàn e se pa tizàn ris men Donald fa Zidane. Pral fò regrèt ou te trèt, petèt ou fò regrèt ou te fèt, ou te fè fèt. M pral fò regrèt ou te pran echèk pou defèt. M pral kontamine w jis paske w pat kwè viris rap nan san m epi m kite w pou m fò regrèt ou te di m nou pa Se pa de de nan rapò a la, man. Se konnen ap track. That's the shit I'm telling you, bro. Hey, you know what, yo, you know what I get mad, bro? The owner of the fucking laptop, bro, come on. Yo, you don't come with Willie, you come with me, nigga, put a gun in my fucking face. Like, 'Cause you bigger than Willie. Yo, you see, Willie calling me now. That nigga ain't a fucking pussy, ain't no fucking pussy, nigga ain't no fucking pussy, dog. Yo, Willie. Fuck that nigga, man. Willie gonna get that, man. Willie gonna get that. That nigga gonna get that, bro. Some real nigga shit. I don't give a fuck, bro. I don't care, dog. Yo, nigga, yo, that nigga, yo, I don't give a fuck. Yeah, you know what I tell you straight up too. You know how this shit is, bro. All right, you know how we get down. The nigga that's taking nigga life, bro. You know I'm on go, nigga. I'm on go, my nigga. I'm on go, bro. Ou kite piti sa yo la menm. E k ap fè bri la konsa? Okipe piti a k ap fè move san la menm. Pa okipe w, n ap regle sa menm.